Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se yon resèt lanbi m pote pou nou, ok? Yon lanbi byen fasil, byen fèt, ok? Gen moun ki renmen kale lanbi an, retire po a, men mwen menm mwen pa renmen fè sa. Mwen prefere fè lanbi m a tout po, li ba l li fè l kole, li fè l byen kole, ok? Ou pa gaspiye lanbi w. Lanbi twò chè pou n ap gaspiye lanbi lè nou fè l ap kale lanbi a. Ok pa bliye kòmande liv kwizin mwen an map mete link lan anba videyo a pou nou ka wè sipòte m mezanmi liv kwizin nan son vrèman bon liv li ye li gen foto tout resèt yo avèk videyo resèt yo ladann gen yon QR code anba chak resèt kote ou kapab mete telefòn ou Epi resèt la monte nan YouTube. Ou wè sa map, kèlkeswa resèt li ye a, annik mete telefòn ou nan QR code lan ki anba a, peze sou ti bouton jaune nan, epi resèt, wap wè resèt la kap fèt. Ok, son liv ki vrèman entèraktiv, se sak fè mwen renmen l, mwen te vle pale nou plis de liv lan jodi an. Ok. Kòm mwen di nou mwen toujou met sèl nan lanbi mwen, lè map bouyi l, paske mwen pa bouyi l nan chodyè, se nan presto m bouyi l. Lè mwen remake lè m fè lanbi a e lè lanbi a fini m ajoute sèl la, lanbi a vin yon ti jan rèd paske lè w met sèl la l ranmase kò l. Men lè w bouyi l a tout sèl la, li byen lage, byen bon, byen anfòm. Ok. Alò, m ta renmen nou fè resèt lanbi sa lakay nou epi fè m konnen kòman l soti. Na banm nouvèl ok. Pase lanbi a ekselan ok. Kounye a mezanmi tout moun gen aksè a yon presto. Alò se nan yon presto pou nou mete l bouyi. Pa mete l bouyi nan chodyè. Si n pa gen presto tou mete l nan chodyè si n pa gen presto. Men pa met sèl. M pa konn sa pou m di nou. Sa se resèt presto a li ye antouka. Sa pa resèt chodyè a. Ok. Kounye a lè m fini m retire l nan presto an. Sa m renmen fè ankò, ou wè tankou dlo lanbi an, si m pa itilize tout, m sere, m friz un peu, epi lè m ap fè yon diri, m lage l ladan l. Tout dlo vyann mwen sere nan frizè m. Lè m ap fè yon diri, m jis mete l. Fè diri a vrèman bon. Ok. So, alò men ni, men sòs lanbi an, byen anfòm. Mwen renmen zonyon m a la dènyè minit paske mwen renmen zonyon an gon ti gou krit lè w ap manje l, m pa renmen zonyon an twò kwit. Mwen renmen zonyon an krit krit anba dan w lè w ap manje li. Alò se sa k fè m ajoute l yon ti jan pre lè m prèske fini. Wè lanbi a byen mou, ok. Epi that's it.